Aprè Anie Alerte te fin di li konn chante pase Bedjine, men Bedjine gen pi bèl vwa pase l, sa ki ta pral fè anpil tole sou entènèt la, kote tout sektè mizikal la ap bay pwendvi yo sou sa. Fanatik yo fin debòde tèlman y ap pale. Sa ki di se verite, sa ki di se manti. Se sa menm nou pral eseye wè nan videyo sa a. Èske Anie Alerte gen ase lejitim pou fè yon deklarasyon konsa? Èske Anie pi konn chante vrèman pase Bedjine? Anie Alerte se yon atis anpil moun renmen nan sosyete a. Depi lè l te fèk kòmanse nan karyè mizikal li, kote li akonpli yon pakèt bagay nan endistri mizikal ayisyèn nan. Kote li gen anpil mizik ki fè gwo it. Sa li fè pou kont li ak sa li kolabore ak lòt atis. Men moun yo pral reyèlman wè Anie Alerte se yon atis ki chaje talan. Se lè li fè mizik ki rele Sa fè m mal la. Kote atis la chante ak anpil emosyon pou pale sa ki ap ravaje l parapò avèk sa moun ap di sou li. Anfèt, si n ap baze sou sa yo sèlman, nou ka di Anie Alerte gen kapasite ak lejitim pou l fè yon deklarasyon konsa, paske l gen anpil potansyèl. Men èske sa te fini la? Non. Carel Pète ki se prezantatè vedèt emisyon De tout et de rien an, detwi Anie Alerte pou deklarasyon sa kote li di sèl pa janm di li sale. Sa ki ta pral pouse Anie Alerte reponn kote li di si sèl te gen bouch li t ap di l sale e sa li di a li siyen dèyè l. Se konsa Anie Alerte reponn Carel nan yon ti videyo li poste sou kont TikTok li. Anplis de sa, Carel kontinye pou l di Anie Alerte pa ka fè inè ap pèfòme live sou sèn. Donk, li pa ka ap di l pi konn chante pase Bedjine. Sa n ap remake nan deklarasyon Carel la ak jan li pale a, se tankou l ap minimize sa Anie Alerte fè kòm atis. Epi Anie pa moun ki mye plase pou ap di kiyès ki pi konn chante pase yon lòt. Anfèt, sistèm peze yon lòt pou voye youn monte a kraze yon pakèt lòt moun ki te gen gwo talan. Men, etandone gen yon sistèm ki la pou voye dlo pou neye travay ou fè a, koz anpil atis disparèt paske yo pa jwenn ase sipò pou yo kontinye. Brèf, èske Carel se premye atis li atake pou ap desann valè yo nan endistri a? Non. Plizyè lòt atis oubyen gwoup mizikal ki viktim de move kritik Carel ap fè sou yo. Si se mwen k ap di w sèlman, ou gen dwa pa kwè. Ban m fè w tande jan Carel t ap bat fawouch sou sa e pran plezi nan kraze travay lòt moun fè. Anie Alerte fè yon deklarasyon ki eklate biznis lan semèn sa. Manzè te nan yon barbershop, l ap fè yon live, poze misye kesyon, anfen, yo poze manzè kesyon, li fè de deklarasyon, of course, ke anpil moun pral pataje ke li pi konn chante ke Rutshelle, li pi konn chante ke Bedjine, epi lè yo pale l de Esther Supri, Esther Supri se li menm ki chante nan Djapot. Li di, oh, kòmsi Esther a pa ladann menm, paske menm yon mizik ke l chante avèk Djapot, Esther pa menm ka entèprete l byen menm. Wi l konn chante. M wè l live sou stage. Li te fè de nòt e te e pat te fè cho, potko gen anpil moun. Men pou l di l konn chante ke Rutshelle a Bedjine, bon menm se menm se Li di, pa egzanp, pou Rutshelle li fè nyans. Pa egzanp, kòmsi li dakò ke Rutshelle se yon pi gwo atis pase l. Rutshelle se yon atis ki pi akonpli pase l, ki gen yon pi gwo karyè pase l. Li di ke Bedjine gen pi bèl tenb vokal pase l. Men an tèm de chante, chante. Kisa sa vle di? Bon, tenb vokal la vle di petèt Bèl vwa. fason ke, bèl vwa. Bèl vwa. Wi. Li admèt ke Bedjine gen pi bèl vwa pase l. Men an tèm de konn chante, pou mwen, m panse fò n ta defini konn chante a. E petèt Anie Alerte te dwe fè sa. M pa konn si l fè l, se paske m pa wè l, paske se de klip ke m wè. Pou mwen, m pa konprann. Defini kòm chante. Pou mwen, on moun ki konn chante, ki pa detone, ki pran nòt, tout nòt yo, e ki ka pran tout nòt yo, e ki ka kenbe tout nòt yo, se on moun ki konn chante. Ok. Trè byen. Kiyès? Kounye a, pi konn chante a. Reponn mwen pou m konprann klè. Ret avè m, ret avè m, ret avè m, ret avè m. Pa fè lòt wout. Kiyès pou ou menm, oubyen ke tout moun konnen ki, wi, gason actually, ki konn chante men ki pa gon bèl vwa, pou m konprann sa n ap di a. Ki konn chante ki pa gon bèl vwa. Paske sa l di, men sa l di. Gade, li di ke Bedjine gon pi bèl vwa ke li, men Bedjine pa, men l konn pi konn chante. Sa vle di, ban m yon egzanp. M pa konnen, paske pou mwen, bagay sa sibjektif tou. Èske, èske. Nan sans kòmsi, kòman ou ka deside, kòman ou ka deside. Non, non, men tout moun konn kiyès ki gen bèl vwa. Sispann. Tout moun konn kiyès ki gen bèl vwa. Non, se yon preferans li ye. Bruno Mars gon bèl vwa nan tout moun sou mond lan. Adele gon bèl vwa pou tout moun sou mond lan. Se yon preferans li ye. Arrête. Tande, yon moun ka estime ke Garou, se Garou ki gen pi bèl vwa pou li. Ann rete nan. Ok. Èske Ti Joe gon bèl vwa? Oubyen Ti Joe konn chante? Èske Ti Joe konn chante? Sa se yon lòt kesyon ankò. Ti Joe animatè li ye. Ti Joe pa konn chante. Ti Joe son karaktè. Son karaktè. Tande. Son gwo karaktè. Misye son show. He's a one, he's a show. Pa egzanp, lè ou pran nèg tankou Jude Jean. Jude Jean, ou pral rele anmwe ke Jude Jean konn chante. Men m fè yon eksperyans a Jude Jean pandan pandemi an. Jude Jean detone anpil nan live Kadans ke nou te fè a pou li a. Wè men pandemi, misye te gon pakèt, arèt, li te gon pakèt tan li pa chante. Sa vle di gen anpil atis, nou petèt pa gen ase done pou nou jije nivo konn chante yo. M pa dakò non. E m panse ke M pa dakò ditou non. Tande, e m panse, tande, e m panse premye moun nan se Anie Alerte li ye. Kanpe, kanpe. Poko al la, poko al la. Nan sans ke Anie pa gen albòm, Anie pa gen yon gran katalòg, Anie poko janm fè inèdtan edmi ap pèfòme sou sèn. Yeah. Pou ka jije l nan range sa. Yeah. E la m ye wi. M panse yon moun ka, èske yon moun ka ki konn chante, sa vle di l ka pèfòme tou? Ben, chante a li live pou yo wè w. Sa vle di fòk ou kapab. M pa dakò non men. Fòk gen practice la tou. Bro, M pa dakò non men. Yon moun ka konn chante nan studio, nan repete, punching, bay sa yo. Sa pa vle di m pa ka, sa pa vle di paske m pa ka fè live, vle di m pa konn chante non. Non, enben, ou gon pwoblèm. Ki kote w chante? Ki kote w chante? Nan studio, lè yo mikse vwa w? Non! Ou se yon atis, brother. Fòk ou pèfòme live, fòk yo ka tande vwa w, san filtè, san anyen, san mikwo menm, anfèt. So fò l yon melanj de tout bagay.